tout moun k ap gade m la. Fò yo konprann travay sa yo k ap fèt la, se de travay, se taks avèk enpo sitwayen yo k fè yo fèt. Se pa, se menm jan tankou nou pran desizyon pou n fè 23 kilomèt wout Kafou Meridyen Dubreuil la. 23 kilomèt wout, nou tout konn konbyen sa koute. On wout, depi Ayiti egziste, li pa t janm fèt. Jodi a, nou pran desizyon nou menm pou n asfalte l. Sa vle di, se kòb y ap koute. Si y ap koute kòb, fòk nou jwenn kòb sa a nan taks avèk enpo sitwayen yo. N ap di tout moun, tout sitwayen, ni sa k ap viv ann Ayiti, ni sa k ap viv aletranje, ki konnen ke yo gen yon redevans fiskal a peyi a, se aranje yo, dans le respect de la loi, pou yo kapab toujou peye Leta ki pou pèmèt ke kwiy nou, ke toutan nou konn pran, se avèk li pou n al pote, pou yo mete ladan l. Nou se yon peyi ki gen diyite. Nou gen diyite menm jan avèk tout lòt pèp sou latè. Nou konnen ke èd bayè de fon yo, yo enpòtan pou nou. Dayè, nou la pou n travay avèk yo. Menm jan m kòmanse travay avèk tout gran bayè yo, avèk ajans entènasyonal yo tou. Men, nou menm ann Ayiti, fò n fè yon ti efò. E se ti efò sa k kòmanse fèt avèk pwòp resous ayisyen. Nou kòmanse travay sou wout Jeremi an. Nou gentan asfalte 22 kilomèt wout nan vil Okay, sou wout ki ale vè Kanperen. N ap travay pou n fè wout RN 7 Manich, nou pral asfalte l tou. N ap travay pou n asfalte wout Kafou Meridyen Dibrèy. N ap travay pou nou fè wout Kafou Zaboka. Lè m di sa, n ap asfalte l. Prè de 51 kilomèt ki sot Kafou Zaboka pou ale Pestèl, ki sot Pestèl pou ale Koray, ki sot Koray pou ale Kafou Chal. N ap travay pou ke Ayiti gon rezo elektrik nasyonal, on rezo elektrik ki pral koute 300 milyon dola. E n ap travay e m bay garanti, jan m di an, rete 23 mwa pou peyi a gen kouran 24 sou 24. Sa vle di, se avèk lajan taks ak enpo yo, se sou yo nou gen espwa anvan. Anvan menm èd entènasyonal la rive, fò nou menm nou kòmanse kòm Ayisyen, kòmanse di men sa nou ka fè. Epi, n ap fè w konnen nan jou k ap vini la yo, administrasyon Moïse Lafontant ap pibliye rapò ankèt sou kèk manm gouvènman ki ta enplike nan koripsyon atravè distribisyon kit lekòl. Pòtpawòl prezidans lan, Lucien Jurat, fè konnen prezidan repiblik la, Jovenel Moïse, angaje l pou konbat koripsyon sou tout fòm nan peyi a. Ann swiv. Chak enstitisyon yo genyen responsabilite yo. E li pa enskri okenn kote ke la prezidans genyen on devoir de poursuite par rapport à tel ou tel cas. Men la, n ap pale de l'exécutif, efektivman, kote ke, selon enfòmasyon yo, genyen de manm nan gouvènman an ki yo menm ta enplike nan skandal de kòripsyon. Atitid on pouvwa responsab, se pa pou l pran devan, fè pike devan. Atitid on pouvwa responsab, se pou ke ak enfòmasyon sa yo k vini an, li transfere yo bay otorite responsab, diman konstitiye, pou yo kapab fè les suites qu'il faut. E nan moman n ap pale la a, se atitid sa a ke laprezidans li menm, li twouve ki pi konfòm. Prezidan Jovenel Moïse pase enstriksyon yo deja, konfòmeman a konviksyon n e diskou li toujou kenbe, zéro tolérance en fait de corruption, e maintenant c'est aux autorités compétentes pou yo statye sou ka sa yo. E kou m te di l toutalè, dans les prochains jours, certainement, se yon dosye k ap gen pou l rebondi, paske laprès e la popilasyon ayisyèn an antye, yo fèt pou yo okouran de konklizyon envestigasyon sa a, e si coupable il y a, selon degré d'implication et selon les prescriptions légales, pou ke lalwa y aplike kont sila yo. E minis afè sosyal ak travay la konfime ministè l ap dirije a nan preparasyon kit eskolè. Sepandan, li fè konnen kesyon koripsyon k ap pale nan dosye kit la pa konsène li. Minis Roosevel Bellevue di li pa menm konnen pri yon kit eskolè, sepandan, li ensiste pou kit la de kalite. Nou vle montre moun ouvriye yo ke yo se moun kouwè tout moun. Yo gen timoun ki pral lekòl e timoun sa yo dwe ale dans les meilleures conditions possibles. Se nan sans sa ke nou panse òganize inisyativ sa. gen yon demach ki deja an kou pou nou resanse diferan manman ak papa pitit ki ap travay nan ouvriye yo ki gen timoun lekòl. Pwosesis la kòmanse. E apati de la, nou pral wè kòman nou kapab ofri lè kit skolè a moun sa yo. Answit, nou te panse dè manman e papa ki gen timoun ki premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm, jiska dizyèm, apati de rezilta sètifika ki sot pase an. Answit, rezilta egzamen fondamantal, se di nevyèm ane, n ap ba yo yon alokasyon. Men nou p ap ka bay tout nèt. Yon manman gen pitit ou premye, dezyèm, twazyèm, katriyèm. Konbyen kit yo ye konsa n ap ka bay? A ben, pou lenstan, m pa ka ba w chif la. E m la, m ap fè yon travay pou peyi an. M fè l avèk kè m, avèk tout devouman. M p ap antre nan vye polemik, de moun ki an konkirans de mache. E dotan plis, kesyon kit la se yon kesyon pou yo repanse. Paske gen tèlman de pwoblèm nan peyi an, m panse se enpòtan pou met kòb vrèman nan dè sektè ki kapab ede nou rezoud pwoblèm moun ki nan lamizè. Donk, se yon dosye. Ou gen ide sou sa kou chak kit sa yo koute, pa egzanp? Bon, mesye, m pa takse mache, dakò? Travay mwen, bon, li bokou pli wo ke sa. Sof ke yon kit, li dwe evalye pa rapò a konteni valè l. Li depase 17 dola ameriken. M pa ka pwononse m sou sa, m p ap detèmine mache a. Sof ke, ban m di nou byen, kesyon kit la, fòk li regile, e yon kit, mwen di w, li vo pa rapò a konteni l. Li enpòtan ke si y ap bay yon kit, il fo ke l reponn pa rapò a sa ke li gen ladan e pa rapò a sa yo ka fè avè l. Il fo ke pa gen moun tou k ap pwofite okazyon pou y ap pran de ti sak, mete nenpòt kwa pou fè kòb. Gen bagay sa nan tèt gouvènman an? M pa ka di w sa, men nan mache a, nan espas la gen sa. M ta vle yon kit, yo bay yon moun yon kit, kit la koresponn a finalite l, sètadi sa ke l pèmèt ke moun nan ka fè. Li gen yon valiz, èske l ap dire yon mwa, èske l ap dire 2 mwa, 3 mwa, ou konnen byen, yon timoun bezwen yon valiz pou l fè yon ane. E li gen materyèl pou l fè yon ane. Si w ap fè yon kit, il fo ke w panse a manyè ke w ap fè l. Lòt sijè, senatè Grandans lan Sorel Jacinthe prezante sitiyasyon depatman an aprè te fin pran gwo frap pandan pasaj ouragan Matthew nan peyi a. Palmantè a preche tèt ansanm nan mitan otorite depatman yo pou adrese pwoblèm depatman an. Ann swiv. Grandans lan apre Matthew se yon pwoblèm. Se yon pwoblèm de transpò, yon pwoblèm de sante. M pa konn si w ale nan lopital prensipal nou, se lopital Sentantwàn. Ou wè ke se pa yon lopital vrèman, pou yon lopital de referans. Donk nou gen tout kalite pwoblèm. Pwoblèm anviwònman, ou wè kouman anviwònman an, malgre sa w wè a, anviwònman an li malad, fò nou rekonstitiye li. Donk nou gen tout kalite pwoblèm e n ap travay nòmalman pou n wè si n a reprann nou, paske nou menm anndan Grandans, Matthew al devaste n, nou gen pwoblèm, men fò n reprann nou. San tèt ansanm pou kazèk, azèk, majistra, depite, senatè, avèk tout popilasyon e lèzotre sektè, fò yo met tèt yo ansanm. Yo sonje e yo wè nou fè Bank Nasyonal, Bank Santral, atravè gouvènè a, direktè jeneral li, vis gouvènè a, nou fè yo vini pandan 2 jou anndan pwogram festival Tonmtonm nan pou yo vini eksplike moun yo kisa Bank Santral ye, ki avantaj yo kapab jwenn atravè FDI, ki avantaj yo kapab jwenn atravè Sofides, ki avantaj ke yo kapab jwenn atravè pwogram pou fè relansman ekonomi an, pou gen de prè pou moun yo pa lan pran kout ponya, pou yo jwenn de prè a yon to vrèman ba, e kòman pou yo konstitiye pwojè yo, pou yo prezante l, e ki kote pou y al prezante l. Men pou sa fèt, yo eksplike yo, fò yo mete yo an asosyasyon. Asosyasyon dè pechè, asosyasyon machann, asosyasyon dè kiltivatè. Donk, tout kalite asosyasyon sa a pou nou mete nou ansanm, pou nou relanse pwodiksyon an e pou yo jwenn ase kòb prete a yon to ba pou yo kapab relanse pwodiksyon an. E antre nou, ou konnen si w bezwen travay, se la pwodiksyon o nivo agrikilti, o nivo komès, o nivo de la pèch sitou, o nivo de elvaj, tou sa anndan package la pou yo fè relansman ekonomi an e ekonomi an. Lòt sijè, minis ayisyen k ap viv lòt bò dlo yo voye jete pawòl ki ta fè konprann dyaspora gen kòb pou yo peye lè y ap rantre nan peyi a. Doktè Stéphanie Auguste fè konnen y ap travay nan ministè a pou pwoteje enterè dyaspora a yon manyè pou atire plis envestisman anndan peyi a. Yon ekstrè nan mikwo Rachel Saint-Fort ak Laurent Darly Jean Jacques. Jodi a nou la, se pou nou ka vin kalme tansyon ki genyen o nivo dyaspora a. pa rapò a on rimè de yo genyen pou yo peye on taks de 186 dola lè y ap antre nan ayewopò. Fò m kòmanse pou di nou, nou menm nan gouvènman, nou pa okouran de 186 dola ameriken. Nou pa konn ki kote l sòti, nou pa konn de ki taks sa ye. Donk, 186 dola, nou pa okouran de li. Dezyèm bagay mwen vle pòte a presizyon, pa gen okenn konpatriyòt, okenn Ayisyen k ap vini rantre nan ayewopò a pou peye 186 dola ameriken. E ou pa genyen tou pou peye 186 dola ameriken nan okenn konsila ou anbasad nan peyi kote w ye an pou mande sèvis. Lòt pwen ke m bezwen presize, se ke Prezidan Jovenel Moïse avèk Premye Minis Jacques, tout gouvènman Premye Minis Jacques Guy Lafontant an, okontrè, nou vle pwoteje dyaspora kont raketè ki, lè on moun rive bezwen fè on aktivite ki nesesite enplikasyon sèvis Leta, pou raketè a ap takse w selon bon gre pa l. Sa vle di la, nou konnen nou gen on lwa, on règleman, on barèm minimòm ki pwoteje nou. Sa vle di raketè a, jan prezidan te di la, chèche. Nan mikwo Sabine Jean Etienne ak Jean-Naël Duvernay. Li di w ap peye yon montan fòfetè ki se 10 000 goud, ki se ekivalan 160 ou 180 dola ameriken. Men w pral konprann ke se pa tout Ayisyen k vini k ap peye l. Si w vin pase vakans, w al nan plaj, ou enjoy w ak fanmi w, ou retounen, ou retounen al travay kote w soti a. Men si w vin fè yon tranzaksyon, vin achte machin, Leta a di men konbyen pou w peye, e sa se le strict minimum Leta a fikse. E kèlkepa, pandan ke gen anpil moun ki yo menm e parèt ki potko konprann, ki potko gen eksplikasyon sa yo, te parèt remonte. Men m te gen posibilite, mwen menm pale avèk yon Ayisyen k ap viv aletranje, ki di m, èske se chak fwa m ap vin fè yon tranzaksyon nan ane a Jira, m ap gen pou m peye 10 000 goud sa yo? Mwen di l non. Depi w fin peye l pou premyè tranzaksyon w t ap fè a, menm si w gen 4, 5 lòt gwo tranzaksyon ankò w ap fè pandan ane a, ou p ap genyen pou w peye paske se yon sèl fwa w peye enpo sur le revenu an nan ane a. Misye di m, monchè, ou konnen si nou te bay plis presizyon, dyaspora a pa t ap gen atitid li genyen an. Paske, souvan, lè nou sot lòt bò, nou vin isit, nou pa fin konn mekanism yo, nou pa konn waj yo. Lè n al kot moun pou akonpanye nou, gen de raketè ki konn fè nou peye jiska 25 000 goud, 50 000 goud. An dotre tèm, misye li menm pèsevwa dispozisyon sa a kòm yon dispozisyon k al an favè dyaspora a, kote ke jodi a, avèk mezi sa a, pa rapò a sitwayen k ap vin fè tranzaksyon nan peyi a, ebyen, sur simple présentation de certificat déclaration définitive d'impôt, ebyen, ou p ap bezwen al pase pa raketè ki pral di w yo pral DGI, yo pral sesi, yo pral sela pou ou. Tout lalimyè, se sa l ye. Ayisyen k ap viv nan dyaspora yo. Prezidan Jovenel Moïse ban nou yon plas patikilyè nan vizyon n nan. E tout Ayisyen konsyan de sipò, men konsiderab, nou pote nan fonksyònman sosyete sa a. Nou pote anpil e nou konte anpil. E se sa k fè gen de dispozisyon k ap pran pou wè jisteman kòman fòmil douvèti yo, yo kapab agrandi yo pou ke gen plis patisipasyon de nos frères et sœurs de la diaspora dans le développement intégral du pays. Donk, pa rapò a rimè sa yo k t ap sikile an, laprezidans fè le pwen e nou espere ke tout moun va konprann e ke deba a nan nivo sa a, li klo. E minis ekonomi ak finans lan, Jude Alix Patrick Salomon, envite tout moun ki gen laj pou sa fè deklarasyon definitif enpo yo. Minis Salomon anonse yon ansanm mezi yon fason pou pèmèt tout sitwayen k ap fè aktivite ki jenere lajan sou teritwa pou yo reponn ak obligasyon fiskal yo. Yon ekstrè nan mikwo Rachel Saint-Fort ak Laure Darry Jean-Jacques. Nou pale denpo fòfetè, Men prensip de baz la, se ke tout moun dwe fè deklarasyon definitif de revni w dè ke w majè. Sesi menm si w pa gen revni. Menm si deklarasyon definitif d'impôt sur le revenu an, li make neyan. Dakò, ou pa gen anyen w ap peye. Kounye an, yonn nan bagay ke nou menm Leta nou vin obsève, se ke genyen yon seri de moun ki sou teritwa lan, ki, m ta ka di w, ap fè de tranzaksyon ki jeneratris de revni, ap enpòte machin, ap achte kay, vann kay, achte teren, epi lè w mande moun nan kot èske w ap travay? Non, m p ap travay. Donk, nou wè ke genyen yon seri de moun ki echape a enpo. E gen de moun k ap travay sou teritwa a odela de 6 mwa, men kòm yo peye yo dirèkteman aleksteryè, moun nan pa peye anyen isit, donk se kòmsi li pa gen okenn revni sou teritwa a. Alò k'anfèt li travay plis de 6 mwa sou teritwa a. Donk kisa m di, dorenavan, omwen pou n kapte yon pati de revni sa a, nou di nan Leta, n ap fè yon enpo fòfetè ki, anfèt, se yon avans sou deklarasyon definitif d'impôt sur revenu li ye. Sa vle di kisa? Si yon moun, ou enpòte yon machin, ou fin fè sa, ou fin fè sa. Men si w vin ap enpòte 2 konntenè, pa egzanp, 2 konntenè, m pa konnen, materyèl elektwonik, li difisil pou di w pa gen revni, enpo fòfetè lan sifizan. Donk, lè sa a, apati de nouvo prèv ke moun nan gen revni an, n ap takse l pi wo. Se si w pa gen deklarasyon definitif denpo w, ou vin fè yon tranzaksyon, ankò yon fwa, kankou jan kòlèg la te di l lan, sou teritwa a, ann Ayiti menm, ou vin fè yon tranzaksyon, ou pa gen deklarasyon definitiv lan, natirèlman, Leta ap di, si w ka fè tranzaksyon sa a, se paske w gen yon revni. Donk, kòm pa kò ka sènen ki revni ke w genyen, n takse w yon enpo fòfetè ke nou fikse a 10 000 goud. Vwala, n ap obsève.